gentan. Pi gwo pwoblèm ke m genyen avèk li sa, tout kote l prale l toujou an reta. Nou konn fi, menm si li di w 7 è, konnen 9 è 10 è l ap pare. Jodi a, m fè yon videyo pandan l ap dòmi pou m montre nou jan li renmen an reta. Ann swiv pou n wè. Cheri. Cheri pa w pa leve, 7 è li ye la wi, ou pa al legliz maten an? Cheri, gade l, cheri. Gade. Dat w ap dòmi la w pa janm leve an. Li gentan prèske 7 è 20 la w pa al legliz? Kòm, men, kòman ba l 5 minit lan? Cheri, leve. Men zen. Sa m vin peze tete w la m fè w leve. Jan n ap gade l la, se tout yon peripesi ke m ap pase ansanm avè l chak jou pou nou sòti. Sitou lè n ap leve bonè nan lè sa yo pou nou sòti. Men si l konnen m t ap fè videyo, li t ap gentan leve. Jodi a m pran l pa sipriz. M te di m ap fè videyo l, m fè videyo a. E leve an se youn. Men kounye a, fò li prepare l. Nou konnen fi, depi y ap sòti, fò yo prepare yo pou yo makiye, pou yo penyen, pou yo prepare cheve yo, tout sa. Malgre l konnen li an reta wi, men fòk ke li fè tout afè l. E mwen menm tou, sa fè m plezi. Lè m sot nan lari an, pou madanm mwen trè bèl bò kote m, pou y ap rele l madan Ad. E nou tèlman te an reta, nou pa t gen tan vrèman pou n te ale nan gentan fè pil bagay pou manje. Manje prefere m, se li menm m pi byen ka fè. Ay, e li menm sèlman m te ka fè, li sa te kouri fè l pou mwen. E n ap swiv ankò. Soulye oubyen sandal la m pran pou ou? Sa k ap bon. Tou lè de? A w ap filme. Kisa m pran? Poukisa w ap filme a? M mande kisa pou m pran antre yo de an. Kisa k ap pi ale? Sandal la. Han? Pran sandal la? Ok, m ap pran sandal la. Mwen t ap fè videyo depi maten, li pa janm wè m t ap fè videyo. E li pa konnen m te fè videyo avan yo tou. Li resi wè lè m vin nan sandal li an m ap fè videyo, paske fas li te anfas bagay sandal li an. E li te tou vin konnen ke m ap fè videyo an. E m te pwofite fè videyo teni l pral mete an. E nou konnen ke fin abiye an, men kounye a la pou pran tan pou ranje kò w, pou gad nan miwa, lè sa, lè a pa avanse. E se toujou reyèl plezi pou mwen madanm mwen. E fòk li pran di tan vrèman pou ke li abiye l, pou l prepare l, paske m di nou deja kè m kontan lè ke m wè fanm sa. Kè m kontan lè m sot nan lari avè l pou tout moun ap gade nou. M pa konnen si tout fi renmen bay moun ki nan vi yo an reta konsa lè y ap sòti. Malgre madanm mwen pa vrèman konplike, li pa vrèman konplike. Li se yon moun ki trè rapid, sitou lè n ap sòti. Men pou leve maten yo pou abiye a, se li k pwoblèm nan. Paske w konnen, dòmi lè maten vrèman gou. Nou menm mesye, kòman nou fè avèk madanm nou lè ke n ap sòti? Kòman nou leve l? E lè li konnen ke m ap fè videyo an, li tou pwofite antre nan anbyans lan pou nou pran tan, pou nou abiye, pou nou prepare nou, pou nou te sòti. E m te di l m ap fè videyo l, m fè videyo l. Antouka, bay moun ki nan vi nou an lanmou, se sèlman sa k ap rete. Jodi a, m fè Ad rive legliz an reta. Chak jou ou fè m rive an reta oubyen jodi a sèlman? Nou nan wout, ki lè l ye la? Li gentan 8 è? Ah, prèske 9 è. Konplisite andedan yon relasyon se sa ki toujou bèl lè toulè de moun yo non sèlman yo pa mari e madanm men yo se zanmi alafwa. Lanmou sèlman k ap rete.